Yes, Bahamas, Bahamas, nou deja konnen sa l ye. Bahamas, you already know what it is. We've been announcing it for months now. Oswald, second time. But for the first time at the Courtyard at Fusion, we got the man here. You've seen some videos with him at the airport. You've seen promotional stuff. You guys seen it all. Nou deja wè sa k ap fèt la. Mwen menm, m gen Oswald avèk mwen, e m gen co-host mwen, m gen my rider ki avèk mwen, ki se Lady T, e tèt li, nou live la, nou deja wè sa k dèyè nou la, se Lakay, nouvo bar, nouvo restoran nan lakou Nassau, Bahamas. Misye sòti trè lwen, men li la, li ateri, li avèk nou Nassau, Bahamas, nan Lakay Resto e Bar. Mwen bay mikwo a bay tèt li, apre sa, nou gen kèk kesyon nou pral poze avèk gwo tonton atis sa. Monchè, depi m timoun piti, m pa twò gran non, men depi m timoun piti, m renmen atis sa. Lady T, sa w di? Sa k ap fèt, mon ami yo, se yon plezi li ye pou mwen dèske m ka la aswè a avèk bon bagay Louby Georges, tout moun konnen, alyas Ti Loulou, se moun kominote ayisyen, se pa m. E m ka di w se yon moun ke mwen menm, mwen grandi. Non, men m pa ka di konsa, but ou konnen se yon moun ke mwen menm mwen aprann anpil bagay nan men li. Se yon ti pase m t ap fè kanmenm, but ou konnen kòman moun yo ye, Haitian Media in the house, depi w rive, se konsa nou travay isit, tout moun se tèt ansanm. Depi lè moun, depi Louby wè m, Lady T, come on. E yon sèl ti kesyon m te genyen pou ou aswè a. Pou moun, paske ou vini la deja. Gen anpil moun ki ap di, ok, dènye fwa ou te vini, yo pa t santi yo te enjoy yo. Èske w ka di yo, silvouplè, èske w ka ba yo yon asirans ki bagay y ap jwenn diferan demen si Dye vle ak lè ou te vini la deja? Bon, deja nan premye tan, gon bagay fò n korije. Si moun yo di ke yo pa t enjoy, se pa pa rapò a nou menm jan nou te pèfòme, m panse ke se plis yon kesyon de son nou. So fò n pale de sonorite a, pou n klarifye sa. M pa panse se lan bò pa nou. So, mwen menm mwen panse ke kondisyon yo reyini fwa sa, ki vle di ke yo di m gen bon sono, m konnen plas lan bèl, so n ap jwenn yon bèl plas. E pa sa k pral pwoblèm nan demen an. So, pou nou menm, pou tout bagay yo reyini tou senpleman pou n vin fè sa n gen pou n fè a, pou n bay moun yo plezi, ou konprann? Well, m byen kontan, sa se yon bèl, bèl repons, paske gen anpil moun ki di konsa, ok, dènye fwa yo te vini, yo pa t renmen, yo pa t enjoy kò a yo, but nou vle di yo demen si Dye vle, se yon lòt nouvo, yon lòt kote n ap fè bagay la, an gran, nan Fusion, tout moun vini, vin enjoy nou, moun ki te rate, moun ki te manke, pa gen anyen. Depi w te swaf Oswald, demen si Dye vle, vini, vin danse konpa, n ap la. Louby Georges, it's all yours, baby. Thank you, Lady T. Mèsi. E tèt li, trè bèl e kesyon. E jan atis la e reponn la, nou deja konnen sa pa gen okenn rapò avèk atis la, paske nou wè sou YouTube, sou tout rezo ki genyen, jan atis la depoze l, li ban nou bèl bagay. E se pou sa tou nou motive de kominote a pou nou toujou soti. Men m ap fè atis la konnen yon bagay ke li menm li pa konnen. Ou wè kote ou pral jwe demen swa, le 7 oktòb, aswè a se 6, nou nan Lakay Bar, alright? Demen swa, ou wè kote ou pral jwe a, se pou la premye fwa nan istwa Bahamas ke yon atis ayisyen pral pèfòme nan lokal sa. Yo gen atis Trinidad, nou gen atis jamayiken, nou gen atis ameriken, kanadyen, lòt e lòt ki pèfòme la, ki fè gwo evènman. Men se pou la premye fwa nou pral gen yon Ayisyen ki pral pèfòme nan lokal sa, e se ou ki pral inogire l pou nou menm nan kominote a. E se sa k fè moun yo motive, nou motive medya a tou, Haitian Media and Diaspora, pou nou make sure nou ka kapte evènman sa. Kòman w santi w de sa? M santi m byen anpil, se sa yo rele update. Non, li enpòtan anpil, li enpòtan anpil paske m panse se yon bagay ki vrèman met atis lan, kèlkeswa moun nan l ta ye an, lan yon bon mood. Sitou lè w konnen pou otan ke piblik lan motive, ou konprann, plas lan bèl, moun yo gentan pare, ou konprann, pral gen moun ki santi bon. Nou menm nou vini motive, tout mizisyen yo la. So yeah, pa gen rezon pou demen swa pou bagay yo pa byen pase. Sa se sa m konnen. Swa nou sot byen pase la, nou sot byen manje, kòm nou wè, kòm nou di, lakay, nou nan lakay. Sot byen manje la, so demen swa, nou pare pou n ba nou plezi. E pou sa nou la, so stay tuned and see what's gonna happen tomorrow. E se sa l ye mesye dam, Haitian Media and Diaspora toujou rete branche demen swa pou pwogram lan Ozwalap live pou moun ki sou lòt zile Bahamas yo ki pa ka la, n ap ka branche, n ap ka swiv sa k ap fèt la, moun k ann Ayiti, Kanada, Etazini, menm Lafrans kote misye soti a, n ap ka wè, n ap ka viv tout evènman an, tout sa k ap fèt yo. So guess what? Oswald, ladies and gentlemen, live in the Bahamas for the second time, but for the first time at the Courtyard Fusion, and for the first time ever, we're gonna have a Haitian artist performing live at IMAX Fusion at the Courtyard. Huge event, ladies and gentlemen. Listen, you guys that look at the stuff that's happening in the States and Canada, elsewhere, the Bahamas, this is our time. We're about to do it. And for the first time, we're gonna start it off with this amazing artist. So, Oswald, one more time, man, thank you very much for being here. Listen, we are looking forward to the amazing show. We've seen what you've done all over the Caribbean, in Belgium, you know, France, all over the place. All right? Everywhere. We've seen the performance, whatever may have happened lackluster last time here in Nassau, we know exactly what you can bring to us and what you can bring to the fans. So tomorrow night, if you ain't got your tickets already, you better get your tickets, all right? Fusion Courtyard, 7th of October, right there, all right? So we'll see you guys, man. So thank you. Oh, sorry. Sorry, and did we say, Luby, you forget to say it's a holiday weekend. So it's a holiday weekend. So you can party, you can sleep, like he said, and you can party again. Kominote ayisyen, se yon holiday l ap ye lendi, ou pa bezwen enkyete w, pa gen kat travay, pa gen sa menm. Se sèl gouyad li ye avèk Oswald. Mwen la jiska madi. So I'm here to have a good time. Okay, we excited and we are ready. It was a pleasure. Tout moun yo, mèsi anpil. Haitian Media, mèsi. Flipside, Luby George is always doing your thing. It's a pleasure. Lakay La, listen, with the best food. I must say, right? I had some wings just now and plantain. Oh my God. You guys gotta come and check it out. It was, oh, koupe dwèt. Ou konnen kòman Ayisyen yo di a? Koupe dwèt. Oswald, manti m bay? Pale non. Ah, koupe dwèt, man. Lè fini pikliz la. Oh, a di w bon bagay, pa gen anpil piman, just right. Moun ki poko try manje la, lakay, come on and try the food. Let's support one another. Let's get this going. Louis Georges, it's always a pleasure, my love. Good night, everybody. No, no, no. I was about to close. You started back, but I just did one more plug. Oswald, you had some food. You ate here at Lakay. Ou manje la, wi? Ou manje nan Lakay. Ou wè ba sa, restoran sa, li pa gen plis ke 2 semèn ke l ouvri. E ou wè jan atmosfè a ye la. Daprè ou menm ou sot manje, di moun yo sa k ap fèt la Lakay, men. Menm ke ou di ke l pa t gen plis ke 2 semèn, but m panse ke moun yo ki te la gen eksperyans ase, bagay yo te byen òganize, yo prepare afè yo pou yo ban nou sa. Mwen menm m ka di nou, pa rapò a yon moun ki fè eksperyans lan, it was great. Se yon moun, li trè ra kòmsi pou rive yon kote pou manje yon griyo, pou santi griyo ap melt nan bouch ou. Wè la, wè la, wè la, wè la, m pa manje griyo, m pa manje griyo souvan, but la griyo a, oh my God. On point. So yeah. All right, man. 10 sou 10. All right, guys. So Oswald tomorrow night, ladies, bring yourself out, drag your man, drag your friends, drag your co-workers, bring everybody out. Fusion Courtyard, October 7th. It's going down. Oswald, and we got Gracia coming through. We got a whole lot, a whole heap of DJs going to be there. We here at Lakay. Listen, jan m konn di l, lè n ap tèmine. Epi, that's it.